Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Jodi a nou pral fè ti pale avèk ou sou menm sijè sa a, menm ribrik sa a, Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Ansyen lokatè Palè Nasyonal la, Joseph Michel Martelly, li ta nan kouri. Li gen yon pwen dentèwogasyon. Nou pral fè ti pale avè w sou sijè sa a k ap fè bri atravè rezo sosyo yo. Jodi a, ajan ULCC yo, oubyen m ta kapab di ajan sekrè ULCC yo, yo debake. Nou te konnen ke genyen yon dwàn, yo te pale de direktè administratif dwàn yo, ke misye ta, ke ameriken, e koupe viza misye, paske ak tout yon lòt anplwaye anndan, yo koupe viza l, viza moun sa yo paske yo ta nan vann zam nan peyi a. Yo ta nan kontrebann zam. Epi, misye ta pral denonse sa pou l fè konnen ke li pa konnen bagay sa k ap pale a ditou. E direktè a, Romel Bell, misye gentan kite peyi Dayiti, puiske li estime ke li pa ka ale Ozetazini vida manda l, alò viza li koupe, li di bon, li pa gen manda dèyè l, men sa peut arriver, donk misye eseye lache bòt li pou la Repiblik Dominikèn. Jodi a, ULCC debake nan espas sa a. Nou pral fè ti eksplike w. Nan gen plizyè pè ki mete ansanm kote yo vyole plizyè timoun ki se ti ayisyen, alò pa sèlman ti ayisyen yo vyole men yo vyole lòt timoun ladan tou. Men pifò nan timoun sa yo se ayisyen, yo vyole timoun sa yo nan yon adopsyon nan Santiago de Chile. Santiago Chile. Kapital peyi Chili. Peyi Chili. Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Jodi a se avèk plezi mwen menm Précis André Jamesley pou ke m prezante nou yon lòt fwa ribrik sa a ankò, m panse ki kapab enpòtan pou ou, men mwen menm mwen konnen ki enpòtan pou lajenès. Li lè pou ke jenès lan li menm li leve vwa li. Li lè pou ke jenès lan sispann swiv moun. Li lè pou ke nou menm nou chwazi kreye pwòp asosyasyon pa nou oubyen nou pral swiv granmoun ki pral prepare pou nou epi pou nou mache avèk yo pou detwi nou. Nou pral fè ti pale avèk ou tou sou edikasyon seksyèl jodi a. Men avan tou, pèmèt nou di w, où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Fè yon ti panse avèk sa, medite avè l avan menm ke w ta al reponn nou. Pandan w ap medite a, pataje videyo sa a. Pataje l sou tout platfòm ou konnen ke w kapab pataje l, si w gen kèk zanmi ou kapab pèmèt ki viv li, pèmèt ke pataje l avèk yo. Mwen gen yon zanmi m dan lane 2016, ane 2016, ki te pale avèk mwen, ki te rakonte m yon bagay ki pase yon ti jèn ki potko menm zanmi m alepòk vrèman. Ti jèn nan di m kòman ke yo te vyole l. Li soti an pwovens, li ale nan, mon ami, ya. Donk, li soti an pwovens, l al fè paspò li nan kapital peyi a, Pòtoprens. Epi, men papa l te gen yon zanmi ki te yon pè. E se kay pè a l te desann, pè a vyole l e gen lòt moun ki vyole l tou. Èske nou konprann? Men ti jèn sa a soufri, men l pa t kapab jwenn ryen pou l t al di avèk papa l, paske se zanmi papa l. Dabò, paran an fè l pè. Paran an fè timoun yo pè yo, timoun yo pa ka eksplike yo anyen k ap pase. E menm si paran an ta di, y ap refize fè kwè. Donk, ti jèn sa a, jodi a, l pa ka al nan lapolis, e gen anpil bagay ke l ta fè, l pa kapab fè l, men l ret avèk yon sikatris. Men lè l te jwenn mwen, li te kòmanse pale avè m atravè rezo epi nou kòmanse nou echanje nimewo, n ap pale. M te fè l santi anpil bagay remonte lespri l. Sa a te ede l anpil. Jodi a, se pa rapò avèk menm ti jèn sa a ki pral eseye fè m santi ki valè ki genyen e ki kantite lòt ti jèn k ap soufri tou. Se sa k pral pouse m a ribrik sa a. Paske mwen konstate ke genyen yon edikasyon seksyèl ki dwe fèt. Edikasyon seksyèl lan li menm li dwe fèt o nivo fanmi nou ke nou pa jwenn nan fanmi an. Men pou fè edikasyon yon timoun, pa bliye, pa sèlman edikasyon seksyèl, pou fè edikasyon yon timoun, pa bliye ke fòk paran sa a pa yon paran ki gen anpil timoun. Pa bliye ke paran ayisyen yo fè konnen ke timoun se byen malere. Timoun se byen malere. Timoun se byen malere, donk yo pa gen pwoblèm, piske se malere yo ye, donk yo deside fè pitit, yo fè pitit san gad dèyè. Yo fè anpil pitit. Gen paran ki jwenn chans ki fè, m konn yon fanmi, yon atis ki fè 12 pitit. Men se chans, yon fanmi ki trè piblik, ki fè 12 pitit. Men se chans pa yo, ke tout timoun yo, yo ka evolye nan yon domèn, nan yon domèn. On paran fè 12 pitit. Donk, men gen k fè 14, gen k fè plis. Gen paran yo pa t gen mwayen pou ede yo, yo ret ap soufri. Donk, paran ayisyen ret kwè ke lòske, ou wè l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui. Paran ayisyen ret kwè ke lòske yo fè timoun yo epi, pataje pou nou silvouplè. E yo ret kwè ke lè yo fè timoun yo epi yo gen timoun yo la paske se byen malere, donk timoun sa yo kapab chanje lavi yo demen san yo pa fè anyen pou yo. Gen yon bann nan timoun sa yo ki vin pran, ki vin al nan lari an bay pwoblèm, m te kab di les enfants de la rue, timoun sa yo se yo menm ki vin tounen gang anndan peyi a k ap bay pwoblèm paske yo vin yon danje sosyal pou sosyete a paske yon danje sosyal. Dabò, yo pa al lekòl, yo pa fòme. E yo fè, lè yon timoun nan pa al lekòl, li pa fòme. Bon, menm ou menm k al lekòl, jodi a, mesye dam k ap fè politik nan peyi a, yo eseye fè w konprann ke nèg ki gen mwayen yo, yo se ènmi w. Pa egzanp, yo fè w konnen Dimitri Vorbe se ènmi w. Paske yo di w li se milat. Yo di w ke Boulos se ènmi w. Yo pale w de yon bann lòt, yo se ènmi w. Men èske mesye sa yo yo di w ki ènmi w nan, èske se yo menm ki nan dwàn nan? Lè pil zam ap pase nan dwàn pou antre an Ayiti, èske se yo menm ki nan dwàn nan? Non, yo pa nan dwàn nan. Men se pa sèl yo, yo menm. Depi yon moun gen lajan, nan peyi Dayiti, yo fè w pè jan de moun sa yo paske yo fè w konprann ke moun sa yo se ta pito moun ki ènmi w lan. Men se pa vre, li pa sa. Donk nou pa dwe fè timoun yo, alò, edikasyon seksyèl e edikasyon familyal, nou dwe fè edikasyon pou timoun yo nòmal, pou fòme timoun yo. Dayè menm nan lekòl lan, timoun y al lekòl, politisyen mete yon lòt bagay nan tèt yo, fè yo konprann ke yo pa, ke moun gen lajan ki pou l avèk yo. Ebyen timoun sa yo ki pa gen pyès edikasyon, ki pa gen enstriksyon, lòske yo nan lari a, Epi, se nan lari a yo rete. Yo tou rele yo les enfants de la rue. Timoun lari, konsa yo rele yo. Men pandan timoun sa yo nan lari an, epi, pa bliye m di w se yon danje pou sosyete a. Lè yo rankontre w menm, menm lè yo siye bòt pou ou, menm lè yo siye machin ou, yo menm ankò yo gentan ap panse mal pou ou. Paske yo wè w chèlbè. Paske lè y ap ba ou ti kòb la, lè yo ou pral bay, lè yo menm yo pral bay timoun yo ti kòb la, Yo e paske si ti men timoun nan sal, ou pa pral touche l. Ou evite ke men w touche a men l. La, yo menm yo di, bon, nou pa menm non. Yo vin ènmi w. Èske nou konprann reyalite a? Se timoun sa yo ki vin danje. Ayisyen fè anpil pitit, jodi a se sa k pase. Egzakteman, nou avè w nan Santiago de Chile. Nou nan Santiago, Chili, kapital, nou nan Santiago ki se kapital chilyèn nan. Men sepandan, sè byen dezole ke nou pap kapab ba ou plis enfòmasyon. Nou pap kapab ofri ou, ba ou non enstitisyon sa a, ke nou konnen ou pral di nou pa fè l de manyè pwofesyonèl, paske nou pap ba ou non l. Men nou pap ba ou non l, ou pa bezwen korije nou, nou di w li, nou pap ka ba ou non enstitisyon sa a, e nou pap kapab tou ba ou non viktim yo. Men sepandan, menm nan non moun ki koz aksyon yo, nou genyen ladan yo. Men nou pap ka ba ou yo. Li gen plizyè pitit, pitit ayisyen, plizyè ti gason ki, ke yo adopte nan yon, adopsyon. E timoun sa yo ki nan adopsyon an, timoun sa yo, paran yo fè yo, pa bliye m di w Ayisyen fè anpil pitit san yo pa ka okipe yo. Ayisyen yo fè yon pakèt pitit, yo pa ka okipe yo. Menm jan yo fè l nan peyi Dayiti, yo antre an Repiblik Dominikèn yo fè l, yo antre Chili yo fè l, e y ale menm Ozetazini yo fè pil pitit. Donk, yo di lè yo fè timoun nan Ozetazini, timoun sa al sou kont blan. Ebyen, y al fè pil timoun yo nan peyi Chili, yo fè konnen ke timoun sa yo se ti blan yo ye, ti chilyen yo ye. Ebyen, yo pa gen mwayen pou yo ede timoun yo. Ebyen, donk, timoun sa yo, kisa yo fè? Timoun sa yo. Paran wè yo pa ka rete avèk timoun yo, dèfwa fòk yo menm y al travay, yo pa ka kite timoun yo nan kay, yo deside bay timoun sa yo nan yon adopsyon. Nan yon legliz katolik, lè n pale w de adopsyon, n ap pale tou nan yon legliz katolik, kote pè an, pè ki anndan legliz la e kèk lòt, yo vyole ti mesye yo, vyole ti gason yo, yo fè sèks anal avèk ti gason yo, bon depi m di w ti gason se pè yo ye, bon nou gentan wè kisa m vle di. Yo vyole ti gason yo e yo menm ba yo kou lè timoun yo pa vle. E si n ta wè aksyon sa a pou n ta kapab wè timoun sa yo m ap di nou la a kòman ke selon kèk imaj, selon nou genyen, nou pa kapab pataje yo avè w pou pwoteje timoun yo. Jodi a nou panse ke otorite chilyèn yo pral mennen ankèt sou adopsyon sa a. Donk se yon dosye ki deja, ke otorite yo genyen nan men yo deja. Y ap mennen ankèt sou li pou yo konnen sa k ap pase anndan l. Apre rezilta ankèt lan, gen bagay n ap kapab di w. Men pou kounye a, gen bagay nou oblije poko kapab di w, paske peyi Chili se peyi ki gen lwa diferan avèk peyi Dayiti. Se kisa k pase? Yo fòse timoun yo pou yo kouche avèk yo. Lè timoun yo pa vle, yo bat timoun sa yo. Pifò ti Ayisyen ki te ann adopsyon sa a, yo pati, yo kite adopsyon an. Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Yo kite adopsyon an, men gen 2 ki deside rete, se akoz yo menm ki nou te kapab jwenn chans fè yon ti entèvyou avèk timoun sa yo. Yo pran timoun sa yo, yo bat yo, yo fè bagay avèk yo, ak ti gason yo. Lè timoun yo, timoun yo pou ap gade kòman timoun yo blese, y ap montre w, e yo pa menm bay ki fason koz yo blese. Men anndan adopsyon an, lè w gen 18 an, yo retire w voye w lòt kote. Men yo pran w ladan l depi a laj de 3 zan, donk lè w rive nan laj de 18 an, yo retire w voye w lòt kote. Ebyen gen 2 timoun ki deside rete, paske gen youn ladan yo ki di li menm, li gentan vin abitye avèk abi seksyèl ki ap fè l la, li vin abitye avèk sa, donk li reziyen l, paske l pa ka kouri ankò. E admeton ke l ta di paran l men sa k ap pase, paran l p ap kwè l. E genyen ki menm konn di paran yo sa, paran yo pa kwè. Genyen ladan yo ki kite espas la, se sove yo sove. Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Lè w fè yon pakèt pitit ou pa ka okipe yo, w al bay chak yon kote, li mye ke w pa t fè timoun yo. Oubyen pito ou te mouri, ou pa t egziste, olye pou koz ou menm pou gon pakèt moun k ap soufri. Ou konn gon moun ke w pral fè mal, ou panse a fè yon moun mal. Men dèfwa lè w panse ke kantite moun ki ka pral soufri ou pa fè l. Sa se moun ki gen konsyans wi. Men la, lòske w deside w ap fè bagay san prezèvatif, san w pa pran planin, ou kòmanse fè bagay, fè bagay, fè bagay, ou p ap mete prezèvatif, ou p ap pran planin. Donk, timoun sa yo, kounye a la, ou vin fè yon pakèt timoun. E ou pa ka okipe yo, ou pral bay yo, m konprann plezi a bon, men itilize prezèvatif oubyen si w renmen vyann nan vyann, jis mete, jis pran planin epi se fini. Donk, se pa sa ke yo deside fè. Oubyen prepare w. Ebyen donk, timoun sa yo vin ap pase mizè nan adopsyon. Anpil paran fè timoun yo ba yo nan òfelina, yo ba yo nan adopsyon, y ap pase mizè. Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Kote avni jenès sa a ye? Timoun sa yo, yo pral, yo deja on danje. Yo pral devni yon danje talè la gen ladan yo ki pral pran dwòg. Pa bliye ke timoun sa yo, fòk nou pèmèt ke timoun yo kapab pale avèk paran, avèk nou, nou menm kòm paran. Si nou pa pale avèk timoun yo, pèmèt ke yo pale ansanm avè nou lè yo gon bagay k ap pase yo, pou yo di nou, men kisa k ap pase m. Lè sa a, yo pral kòmanse pran dwòg, y ap vin detchong sou nou. Pitit ap leve, l ap kenbe papa l, l ap souflete l, l ap kenbe manman l, l ap bat li. E menm fè kadejak sou manman l tou. Pa pa anyen pou yo pa fè l. Paske lè w gen dwòg la nan tèt ou, li fè w fè tout bagay paske w pa fòme, ou pa konn manman, ou pa konn papa. Dwòg la m pa fè eksperyans sa a. E m pa bezwen fè l. Ou menm tou, si w fè l deja, pa kontinye. Pa kontinye l. Men si w poko fè eksperyans sa a, pa fè l ditou. E m ta konseye w pa menm eseye pran yon sigarèt pou w ta fimen. Donk, lè w pran dwòg la, l fè anpil aksyon sou ou. Ebyen donk, jodi a, m ap di kote lavni timoun sa yo ye? Èske yo gen avni jodi a? Kot jèn sa yo? Kisa yo pral devni nan lòt peyi a? Èske y ap janm retounen lakay yo antanke Ayisyen pou y al viv? Paske yo gentan detchonk nan lòt peyi. E si yo retounen an Ayiti, se zam yo pral pran. Pa bliye gen anpil baz gang ki genyen kouvri pòt yo pou fè enskripsyon pou timoun sa yo. Pou ti jèn ki vle ale yo. Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Lè paran an fè timoun yo epi paran an pa pèmèt ke timoun sa yo kapab kominike avèk paran an, e tifi a gon ti nèg gason k ap koze avè l, epi tifi a pa ka di manman oubyen papa, mwen gon ti nèg ki wè m la k ap koze m. Men fòk ou kapab genyen pitit la fò w fè l alèz avè w pou w di l bon, si yon ti gason ap koze avè w, men nan ki laj ou kapab kòmanse, ou kapab gon ti mennaj. Ok? Men fò w fin lekòl ou avan, fò w bò isi, fò w lòt bò. E si yon ti zanmi ap pale avè w, mwen aksepte w pou w vin lakay la, pa aksepte chita nan lari avè l. Kòmanse fè edikasyon pou timoun yo. Pèmèt yo alèz, menm lè l te nan laj de 13 an. Kòmanse fè l nan laj de 12 an, sa pral depan de kòman timoun nan vini. De menm pou ti mesye yo. Fè yo konprann danje ki genyen nan fè bagay. Fè yo konprann danje ki gen ladan l. Lè sa a, w ap wè n ap gen mwens timoun, mwens jèn ki pral soufri avèk maladi seksyèlman transmisib yo. E lè sa a, nou pral wè n ap gen mwens moun tou ki pral tonbe nan gang. N ap gen mwens moun ki pral kote ti bebe ap bebe ap pot bebe. On timoun ap pote on timoun nan vant li. Mwen rankontre yon dam nan yon klinik m ap travay akonpanye avèk yon timoun. Mwen di l èske se pitit ou? Li di m non se pa pitit li. Se pitit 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 li. Sela ve di ke dam nan m wè a se yon dam petèt ki kapab nan, bon kanmenm ki nan karantèn. Yon dam ki nan karantèn, li gentan gen pitit pitit. Lè m eseye chèche konprann istwa a, sè ke dam nan li menm, li pa bon mwen avèk ki laj ke li te fè pitit li a. Li pa bon m a ki laj ke li te fè l, premyè pitit li a, men pitit li a li menm, li te fè yon pitit a laj de 13 an. Yon dam ki nan karantèn, tande byen wi, yon dam ki nan karantèn, li gen pitit pitit. Ok, èske nou konprann sa m vle di? Se pa pitit pitit li non, sa vle di li gran grann jan moun yo kapab di l. Se la yon dam ki nan karantèn, li fè yon pitit, pitit ke l genyen an, m pa konnen dat laj li egzakteman, men m di w li nan karantèn. Donk, yon dam ki nan karantèn, li gen, li fè yon pitit, pitit sa ke l genyen an, pitit sa li gen egzakteman nan zòn, alò li nan ventèn, nan ventèn. Li gen yon pitit ki nan ventèn. Ok, ki nan ventèn. E pitit sa ki nan ventèn nan, pitit sa gen yon pitit. E pitit ke pitit la genyen an, li fè yon pitit. Sela vle di ke pitit li gentan grann deja. Bon, mwen menm m ta pral di, bon, si dam nan nan karantèn, paske l di m pitit li a, e m kwè l nan 29 an, si dam nan nan karantèn, pa tande byen sa m di nou, li nan karantèn. Si dam nan ta gen, si pitit li ta nan 29 an, donk èske li ta fè timoun sa a, e, bon, an m mete l nan 27 pito. Paske m panse se yon bagay li ta ban mwen global konsa. Si l ta nan 20, oubyen l ta nan 25. Admeton l ta nan 25. Sè ke li menm li ta fè pitit sa a nan zòn, bon, anviwon 15 jou. Alò, bon m di anviwon 20 pito. Kounye a, timoun sa a li menm, a ki laj ke l fè lòt pitit pa l la? Èske l fè l a 12 an? Li pa ka fè l a 12 an. Èske li ka fè l a 12 an? Li ka fè l a 13 an. La, bagay la konplike. Kòman ou konprann yon moun ki nan karantèn, sa se yon bagay ki pral voye nou pèdi, si nou pral chèche yon analiz sou li. Yon dam ki nan karantèn, poutan li gen pitit, e pitit li a gen pitit pitit. Jodi a se sa, ou wè l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui. Lè ke se yon timoun k ap eseye pran swen yon lòt timoun. Se yon bebe k ap pote yon bebe. Kòman ke nou konprann sa jodi a? Timoun sa a, pitit dam sa a, ki nan ventèn nan, m panse ke se yon timoun petèt ki te ka toujou a linivèsite, ap etidye, oubyen ki te kapab tèmine, k ap travay. Se lè sa l ta pral prepare pou l gen yon pitit. Ebyen, pitit pa l la li menm kounye a, li menm ki ta sipoze nan, mwen di w kisa l ta dwe ap fè, ap prepare pou l gen yon timoun, ebyen, sepandan li gen yon pitit ke l gentan fè. E pitit pa l la l fè a ta sipoze ap prepare avni tou, bon, m te kapab di, ki te kapab lekòl, ki t ap lekòl toujou, ki te ka menm nan primè toujou, ki t ap nan primè toujou, non, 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 bon m di nan segondè, ki t ap nan lekòl klasik toujou, li menm li gentan gen yon ti bebe. Èske w konprann istwa sa a, en? Ou rankontre yon timoun 13 an avèk yon bebe nan men l. Ou wè l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui. Donk la, pa gen sa k rele edikasyon seksyèl ki dwe fèt pou timoun yo. Edikasyon seksyèl se sa k dwe fèt pou timoun yo, ki pral pèmèt ke timoun sa yo menm yo pral gen yon lòt oryantasyon. Brèf, èske nou konn kantite timoun ke yo vyole ke yo pa ka di paran yo? Si te gen edikasyon seksyèl fèt pou yo, yo ta pral di paran men kisa ke m wè k fèt. Gen yon ti pitit k ap fòme, yon timoun k ap fòme. Li pa konnen si l ap fòme. Li wè san, l pè pou l di manman l men kisa l genyen, l pè l ap kriye. Li pa ka di manman l. Manman l tankou yon dyab pou li. Ou wè l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui. Lè n ap kondwi yon jenès konsa jodi a dans l'erreur. Dans l'erreur. Ann kite tèm sa a, nou pral pase sou yon lòt dosye. Jodi a, ULCC debake. 2 ajan, 2 ajan sekrè ULCC ta rann yo nan plizyè direksyon dwanyè pou ke yo kapab al verifye ki sa k fèt. E yo sezi plizyè pòtab avèk laptòp pou y al wè avèk kisa ke moun sa yo anplwaye yo anndan ak kiyès ke yo pale. Tou dènyèman te genyen pito te genyen yon rapò ki sòti pou ta fè kwè ke ti mesye nou yo ki gen zam ann Ayiti, kote zam sa yo pase, tout moun toujou di ki kote zam yo pase, men ta gen yon direktè nan dwàn nan, yon direktè ad direktè jeneral dè dwàn, ke direktè sa a, li ta nan trafik zam. Lè yo di yon direktè jeneral dè dwàn ki ta nan kesyon de trafik dam, èske w konprann w ap ka rive mete men sou li ditou? Achte zam avèk minisyon pou l vann avèk ti jèn yo. Ki pral pèmèt plis gang nan peyi a. Men se ameriken ki denonse l. Ilèvrè ke nou pral wè touswit ke ameriken pral eseye parèt tou avèk yon kagezon zam ann Ayiti di ki ta pral ann Ikrèn ki rive ann Ayiti pa erè. Èske Ayiti se direksyon Ikrèn? Je ne sais pas. M pa pral twòp sou sa. Donk, li ta pral kite peyi Dayiti pou l te rann li nan yon lòt destinasyon. Men sepandan gen moun ki di se te an Repiblik Dominikèn. Èske se vre? Kisa bagay la ye? Sitwayen an te pa bliye ke se yon moun ki toujou ap vwayaje. Misye rann li a Repiblik Dominikèn, men se pa yon moun ki t ap mawon vrèman jan yo di a. E misye pa nan kouri jiskaprezan. Lè ou menm antanke jounalis, ou ale ou di ke misye nan kouri. Ou di ke misye mawon. Kisa w fè avèk jenès la jodi a? Bay jenès la, ann fè l san voye monte. Ou wè l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui. Jodi a se sa k detwi jenès nou an. Lè w gon jenès, w ap kondwi l, w avèk mikwo nan men w ap fè edikasyon epi w ap ba l manti. Poukisa w pa di jenn ya egzakteman men kisa ke l ye, si w gen enfòmasyon an? Pral gen Michel Martelly piske l se pwòch Michel Martelly, yo fè konnen ke Romel Bell, m pa konnen ni, ke misye te konn bay anviwon 3 milyon dola avèk prezidan, m pa konnen ki dola, avèk ansyen lokatè Palè Nasyonal la, prezidan Joseph Michel Martelly. E yo ta fè kwè ke, selon enfòmasyon, ke Michel Martelly ta nan kouri. Èske Michel Martelly nan kouri? Manti. Èske n konprann sa sa vle di lòske w leve yon jenès w ap kondwi l dan lerè? Yon jounalis w avèk mikwo nan men w pou se sa w ap fè? Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Jodi a se pa sa pou n ap fè. Michel Martelly pa nan kouri. Michel Martelly, li lakay li. Michel Martelly nan aktivite l nòmal. M pa vini pou m vin pale de Michel Martelly, m pral di ki bò sik, lòt bò, k pa bò sik, pa lòt bò, ki nan Petro Caribe, ki pa t nan Petro Caribe. Si w se fanatik Michel Martelly, ou pa ka fache avè m. Si w pa fanatik Michel Martelly tou, ou pa ka fache avèk mwen. M pa di l te nan Petro Caribe, ni l pa nan Petro Caribe. M pa di l te resevwa 3 milyon dola, ni l resevwa 3 milyon dola. M pa di sa yo. Men nou konn sa ke m di, mwen di ke pa kondwi jenès la dans l'erreur. Poukisa n pa eseye di bagay la jan ke l ye a? Sitwayen an di Michel Martelly nan mawon, men li pa nan mawon. Li pa nan kouri. Direktè ULCC an fè konnen ke misye te kouri al mawon, men li pa nan mawon, li pa nan kouri. Pa bliye jodi a jistis la, menm lè l lan, men gen pou moun l ap mache. Gen yon bagay ki yo rele le karma. Le karma se yon tip ki rive sou ou san ke w pa konnen. Li pa vini tankou yon, karma pa retounen sou ou tankou yon ti fyèv. Paske gen yon viris gripal, yon viris gripal ki genyen deyò a, li pral rive sou ou, avan l rive ou gentan konnen ke ou pral gen fyèv, paske imedyatman ou gen, imedyatman ke ou ta arime, se ke yon viris gripal ki rive sou ou, l ap ba ou fyèv, l ap ba ou tèt fè mal. W ap gen mal o tèt, se nòmal. Men imajine w ke w kòmanse santi gòj ou kòmanse grate w. Ou kòmanse ap fè ti touse. Ou di, a bon, m pral gen, m pral malad. Men kesyon de sa se sa k rive konsa. Men w wè karma a, lè l rive sou ou, l pa menm ba ou sinyal. Se sèlman l rive sou ou epi l aji. Ou pa konnen sou ki fason ke l pral aji. Men se pa nou k pral chwazi pou n di kama men sou kiyès moun pou l rive. E moun ke w pwente di dwa sou li a, pa sou li l ap rive. Ret tann lè l rive a, paske kèlkanswa sa w fè sou tè sa a, w ap peye l sou tè sa a avan w mouri. Sòm premye, vèsè premye. Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Ou wè moun ki pa ret swiv konsèy mechan yo, men pito ki ret chita sou bòn vwa a. Ou mèt espere ke yo gen pou yo wè la gloire de l'Éternel. Le chemin du bonheur qu'il faut chercher comme l'argent et poursuivre comme un trésor. Men sepandan, se pa nenpòt ki fason pou rechèche l. Chemen bonè w fò w chèche l. Fò w chèche l tankou lajan. Se pa lajan m di w chèche. Écoutez bien. La jeunesse, je vous aime. Le chemin du bonheur qu'il faut chercher comme l'argent. Chemen bonè w pral chèche l tankou lajan. Epi swiv li kòm yon trezò. Imedyatman w jwenn bonè w, sè ke se trezò ke w jwenn jodi a. Men se pa lajan non, w ap swiv li tankou lajan. Pa bliye se sa ke m sot di w la a. Men sepandan, sa m sot di w la, si w konprann li byen, w ap eseye konprann ke m vle di w ke bonè w se pa bay manti an nan mikwo a pou detwi lòt jèn. Bonè w se pa pou al Se pa pou w kontinye ap fè yon pakèt pitit si w pa ka fè edikasyon yo. Li pa ni bonè w, li pa bonè timoun yo tou. Bonè w, se pa eseye detwi yon lòt. Men pa bliye, lè w fè sa k pa bon an, karma ap vire sou ou. Byen. Jodi an m pa twò rete, se te sa m te vle fè avèk nou nan ti ribrik Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? Se te toujou pataje ansanm avèk nou, opine avèk nou sou kèk pwen ki esansyèl. Chak fwa ke nou monte nou monte an dirèk avè w, n ap toujou fè l menm jan an. E n ap mande w pataje videyo sa a. M pa konnen si w ap swiv nou sou YouTube, Metro News Haiti oubyen Haiti pou nou, de menm sou Facebook Metro News Haiti oubyen Haiti pou nou. N ap mande w kontinye pataje videyo yo e pèmèt ke kèk lòt moun kapab rive enfòme tou nan menm sans sa a. Paske gen anpil moun ki gen bezwen ti ribrik sa a. Ribrik sa a ke n fè ba ou jodi a, se yon ti ribrik ki enpòtan anpil. Nou fè motivasyon ladan l e nou enfòme ladan l. Se sa ke nou fè. Se sèl fason ke nou kapab chanje, nou kapab lavni, lavi jenès nou an. Pral gen eleksyon. Pral gen anpil moun ki pral vle ban nou zam ankò, ki pral detwi rès ki pa t gen zam yo. Pral gen anpil moun ki pral deside pou yo kondwi nou dan lèrè, ki pral blasfème nou. ba nou manti. Pral gen anpil lòt moun ki pral pale bon kreyòl avè nou, kreyòl ke nou menm nou pa t janm konnen ki egziste. Men sepandan, menm moun sa yo nou wè ki pale bon kreyòl la avèk nou konsa a, se menm yo menm tou ki pral detwi nou ankò. Paske demen, yo pral pale franse avè nou, nou p ap ka rive bò kote yo. Moun ki ba ou lanmen jodi, demen se pa li k ap ba ou lanmen. Moun ki chwazi pale kreyòl avè w, pa bliye ke ann Ayiti pou yo kapab wè w edike, ou entèlektyèl, fò w pale franse. Ou te mèt te pale franse, te pale, bon, menm lè sa ou te mèt te, yo di w menm lè ke w pale angle, ou pale espanyòl, ou pale kreyòl byen, depi w pa pale franse, ou pa yon entèlektyèl pou Ayiti, pou Ayisyen. Kidonk, menm sa yo kondwi nou an, nou eseye kwè ladan l, e se li menm ankò ki detwi nou. Imedyatman nèg la fin fè kanpay avè w, li vle w konnen ke l konn pale franse, ke l se yon entèlektyèl, li antre anndan, paske nou gen 2 lang, li antre, se 2 lang, se nòmal, li ba w yon lang. Kounye a, li antre, li nan pouvwa, koulye a, li ba ou, li pale lang avè w ke nou konnen ki se yon minorite zwit ki pale l la. Pou w pa janm konprann sa l pral di. Y al ouvri, y al chèche gwo vokabilè. Jis Lafrans, menm ann Afrik, pou yo kapab vin konvenk ou. Pou yo kapab fè w pa janm konprann lè y ap pale avè w anba boulòk. Jodi a, eseye sispann vann pwòp tèt nou pou 1000 goud. Jèn fi, jèn gason. M ta di nou ti pawòl wi, jan pwovèb di l la. Eklezyas ki di l, men petèt ke yo pa ban nou l jan l ye a. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse, livre ton cœur avec joie. Mais sache que pour cela, un jour, Dieu t'appellera en jugement. Il y a un temps et un jugement à chaque chose. Il n'y a pas un jugement pour chaque chose, non. Il y a un jugement, il y a un jour, il y a un jugement à chaque chose. Mèsi. Jodi a se, m ap raple nou se 20 me 2022. Se te ribrik Où est l'avenir de la jeunesse ke mwen menm Priscy André, ke m te antre lakay ou, mwen menm Doktè Priscy, pou m te fè ti analiz ansanm avè w, fè ti pale avè w, pou m te kapab motive nou. Nou te pataje ansanm sur le plan éducation, éducation sexuelle, e n te pwofite pou n te pale w de avenir jenès sa a. Yon gwoup jenn, plizyè ti gason ayisyen ki ap viv nan yon adopsyon kote pè yo vyole ti gason sa yo e bat yo pou yo fòse yo fè bagay avèk yo. Gen youn ladan yo ki deside rete malerezman tout abi yo fè l men l gentan abitye avèk sa. Kisa l ka devni demen? Où est l'avenir de la jeunesse d'aujourd'hui? ULCC debake. Gwo aksyon pase nan biwo direktè jeneral, direktè administrasyon jeneral dè dwàn, direktè administratif jeneral dè dwàn. Prezidan Michel Martelly nan kouri, èske se vre? Al swiv videyo a. A la pwochèn. Babay. Pou yon lòt ribrik parèy.